Précédemment, tout le monde axait sur le véritable rôle de l'école dans une société. À l'opposé, on a ignoré des intrigues qui méritent d'être dévoilées. Probablement, dans un établissement, il existe plusieurs loteries. Certains groupes qui cherchent le libéralisme éducatif ou encore l'autonomie intellectuelle, bien entendu, des autres clans escarmouchés attendent fébrilement l'arrivée d'un jour pour voir les vraies faces cachées de leurs camarades. Évidemment, les journées de couleur. Mèt la, m gon kesyon wi. Kòm ou di sèks se yon spò li ye, e mastibasyon an li menm? Wi, mastibasyon se yon spò li ye. Le poukwa? Premyèman, depi yon mouvman se yon spò li ye. Ok? E anplis, tout spò w ap fè ou sipoze gen yon amou pou li. Sa vle di, mastibasyon lè w ap fè l ou gen yon amou ke w ap degaje. Swa w ap panse avèk yon fi, ou di mwens yon fim pònografik kèlkonk. Mèt la, lè a rive, mèt la. M panse w klè? Ok. E jan m te di nou an, n ap plis fokis sou baskètbòl. Kisa ki baskètbòl? Baskètbòl se yon spò ki envante Ozetazini, pli presizeman Massachusetts, pa yon moun ki rele James Naismith an 1891. Baskètbòl se yon spò ki gen plizyè pati. Nou gen tèren an, nou gen ban touch lan, nou gen buzzer, nou gen yon pakèt lòt bagay. Li jwe avèk 10 jwè, 5 jwè chak bò. Sa vle di 5 jwè nan ekip A, 5 jwè nan ekip B. Nou sipoze gen 3 abit sou tèren. Nou sipoze gen 3 abit sou tab. Gen kote yo plis itilize, gen kote ki itilize NBA, tankou nou menm an Ayiti. Nou itilize NBA, men NBA a nou itilize a se pa pou nou li ye. Nou ta sipoze itilize FIBA. FIBA a li menm li mondyal. Ok, NBA a se yon bagay show off k ap fèt pou Etazini. Sa vle di nèg k ap boule lajan yo. Men bon baskètbòl la se FIBA li ye. Ok, se jan m di nou an. FIBA se li menm ki toujou pi esansyèl pou nou itilize nan baskètbòl lan. Paske se li menm ki kle, se li menm ki aprann nou tout sa nou sipoze konnen de baskètbòl. Etan done ke lè a fin rive, pi devan n ap konprann kisa ki FIBA e kisa ki NBA. An nou pa rape? Qu'est-ce que cela, hein? Ki moun sa k fè sa? M pa vin moun nan. Ebyen, klas la ap deyò nèt. Nèg deyò ap pwouve l, pwofesè. Nèg deyò ap pwouve l, nèg deyò ap pwouve l. Ki moun ki fè travay sa? Mèt la, w a jwèt li. Ou fè sa? W a jwèt li, mèt la. Pwochèn fwa moun mwen pran, m ap voye l deyò. Li se yon jounal l ap ekri la. Yon jounal w ap ekri la. Mezanmi, e pa bon lekòl li ye la non. M pa gen plim. Mèt la, vire paj tablo a. Elèv o tablo. Men tablo. O tablo. Wi, mèt la. Wi. Bon, l pa konn tande mèt la rele l o tablo. Sèl mwen li fè la. Kote l al la? E gwo doudou. Fo desen galopin. Fo desen galopin. E koulè. Gwo bwa bòz. On galopin. Fo zwazo. On galopin. E koulè. Eksplike m sa w fè la. Klere. Elèv deyò. Ah, mèt la, sa mèt la. A yo tout deyò, pale. Tout deyò. Yo, m ap boukonnen w. Se bon, di w boukonnen. Ki vle eseye? Depi plat, se ki pèdi. Tèt manman. Ki vle eseye? L. Ki L sa? L. Ki vle eseye? Misye. Nana. Misye. Mèt la ki vle eseye pa vin lekòl jodi a. Paske Sòs la. Mèt la, Mèt la, ou jis mete yon definisyon sou tablo a, pa menm esplike nou epi w ap di nou fè egzèsis. Un générateur de bits dans un fil de conducteur, un courant d'intensité égale à 1 millimètre ampère. Calculer le nombre d'électrons qui traversent par seconde une section de conducteur. La, nou va fè done ansanm. Done mobil. 1 milliampère égale à quoi? C'est l'intensité du courant. Voilà. Calculer le nombre d'électrons qui traversent par seconde. Seconde, c'est à quoi égal le temps du courant? Par seconde. C'est quoi ça pour nous? Mèt la, le temps de passage du courant. Égal à combien? Ah, je ne sais pas. Oh, m pa wè pou sa ka bay youn tou. Maintenant, on nous demande de calculer le nombre d'électrons qui traversent par seconde. À quoi égal ça? N, mèt la. On a fait la donnée. On a I égal avec 1 milliampère et le temps égal avec 1 seconde. N, c'est l'inconnu. Le nombre d'électrons qu'on nous demande de calculer dans l'exercice. Maintenant, par quelle formule on va passer pour calculer ça? Qui connaît la formule nous permettant de calculer le nombre d'électrons? Vous êtes d'accord? Oui. Ok, maintenant on va résoudre ça ensemble. Qui veut essayer de faire ça? Sonné, sonné, sonné. Bon, on a sonné. Je pense que c'est pour vous allez vous écrire et je vous laisse ça comme devoir de maison. Elimina sa menm menm, ou vin lekòl lè w vle? A pitit, ou konnen vin bonè a pa vin bonè se toujou menm bagay la. Pa ban mwen. Ou konnen, depi m vin nan direktè a pitit, se sèl ti bagay la m ap ba li la pitit l ap gentan, tout bagay ap gentan oke. Kòm se la ou menm fi sa, ou pap janm chanje? Chanje nan kisa pitit? Tout moun gen mòd de vi pa yo. Jere vi pa w, m ap jere vi pa m jan sa te ekri a. Antouka, ou ta dwe chanje. Non, ou pa ka di l chanje. Kòman li pa ka di l chanje a? Men ou pa ka kont opinyon l? A madanm, pa gen kesyon d'opinyon. Nou se zanmi alò m kwè nou youn dwe lòt konsèy. Men moun k ap pale, ou fin pale pitit. Ebyen, sa m panse m ta ye. Antouka medam, pou mwen chemen tout moun trase. Alò se ou menm ki pou mete brenn pou w fè l reyalize, pou w fè jou pa w la rive. Gen plizyè chemen wi, m swete w pran bon an. Antouka, mwen menm chemen pa m trase. Ok? Byen trase l. E sa Limena. Medam sa yo e limena yo ye. E sa k fè n pa dwe gad sou yo, fòk nou etidye. Mwen menm, ou pa wè mwen menm m pa pran tan avèk yo. E pa anyen m gen avè yo non. Sèlman yo pa, yo stil pa nan sans mwen. Ou menm ou a pa e sa k fè e avè w m pran pa. Fòk nou etidye pitit. Medam li fè lè wi, fò n ale. Oh, bon pitit, sa w konn prese konsa, w cho konsa, fò w ale, fò w ale. Sa w gen serye w pral regle anlè a la? Pwofesè la l bezwen al fè e bay fransè mawon devan tèt li la. Nèg sa pa bon vre non mesye. Fransè a kònen zòrèy mwen. Mezanmi, oh lè, sa t lè la. Antouka timoun lekòl la pa pou nou, ann ale tande. Non m pa fè w pa la pitit, kote w wè m chita m byen poze la. Lekòl la e pou w li ye manman, m pap okipe w. Paske direktè konn ba w de bagay la. Wi, li pa ka bay anyen vre non pitit. E kwè e wè l wè m sèlman l satisfè. Li konn la rele m pa ka ajoute ankò. Antouka, n ale wi, n ale wi, lakay ou. E, tann mwen non medam, m gon bagay m ap envite nou. Sa nou panse m envite nou nan yon ti piknik nan anba mango yo? O, l ap bon vre wi pitit. O, l ap bon wi, pa gen pwoblèm non. M ap tann nou wi, pa fè m mal tann nou anba epi nou pa vini non. N ap fè sa vini. Ebyen ok. Fò l gade. Yow mesye, sa w konnen lè m ap pede met men m nan machwè m ap panse konsa. Paske m wè tout medam sa yo nan sal la la, poko gen ni youn ki gen plan pou négosye non. Ah monchè, wa djòdje. Bon mwen t flannè klas la m poko wè kijan pou m rive sou yo menn. Sa w di nan sa menm? Ah menn, plan A a pa bon, m ap bat m travèse sou plan B a. Wi, kankou egare la. Bon, bon, egare, egare baz. Yo, bon fanm ki tèlman ap domine m nan sal la. Ti fi a menn, bon, kòman pou mwen fè sou fanm sa non menn. M ap domine, m ap pede ka fanm ap gade m pa ka di la. Bon, sa m fè. Mawozo, mawozo, monchè. Ah, mawozo, monchè. Mwen m poze m, men mwen m kote konnen yo pral fè mirak la, m poze m. Mwen mesye, m garanti nou mesye, m pap kite semèn sa fini pou m pa manje moun non. M dwe lave lekòl la lave. Mwen pran, pran sa, m pran sa, m pran sa. Menm sou 5 m ap kanpe m ba nou rès la. Ou byen gaspiye pitit moun yo men. Men rete m t ap vin rete. Mwen m fò m pran youn fini papa. Youn? Depi ou nan kanpe sou yon sèl fanm ou pap nan baz non baz. Fò nou manje moun menn. Yo mesye, n al abiye pou n al nan fè spò. N al nan spò, n a fin pale pita. Yo, tann dat ou chita la menm, pa elèv men chita. Ou tande frè, yo, pran misye nan kòlèt men. Leve frè. Ben chita, nèg ben chita, m pa konprann non boy. Bon mesye sa m fè nou mesye ki fè n ap bay mwen konsa mesye. M pral nan direksyon pou nou oubyen m vin a pa m la tande mesye. N ap jwenn avè m tande. Yo m ba l ou, sa m mande w di la frè.